Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Byenvini. So guys, se yon lòt ti videyo nou jodi a nou tounen m pote pou nou. Men anvan m kòmanse nan videyo a, nou wè jan m penyen tèt mwen pou m m pa konnen, m te vle penyen tèt mwen, m pa t vle penyen alonj, m te vle met yon ti grèf dèyè epi cheve devan. So, konsa m fè l, ok? Se konsa m fè l. Mwen k penyen l pou kò m. Ok guys, so, m vini pou m di nou kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye. Pou mwen menm, m pa bon kounye a la, pou kounye a la, m ap pale avèk nou la menm, m pa bon. Nou soti nan doktè, nou te al fè yon check up nan doktè. Mwen 2 santimèt, li di m 2 santimèt avèk yon 79 bagay, m pa konnen, m prèske 3 santimèt dilated. And then li 2 zè de lapremidi, so m te vle ban nou yon ti update. So m ap clean, m ap eseye clean, m ap fè manje tou pou m kite. M ap fè manje, m ap clean, paske menm panse m prale aswè a, m gen doulè, m gen doulè tout kote, m gen doulè nan vant. So, m te vle vin ban nou ti update de sa. So, m kòmanse vlog la la, pou si pita bagay la yo ta vin pi di pou mwen, si m pa pale, m ka jis montre nou sa k ap pase, men m gen dwa pa pale. Ok, so, yeah, doktè a sot ban m gan, li di mwen 2, prèske 3 santimèt dilated. Li di m ka ale jodi a. Li di m pou m vini lopital la depi doulè a 5 minit apart pou m vini lopital la, ok? So, m pa konnen, li poko 5 minit apart. Li gen tan toujou pou l 5 minit apart pou m vini lopital la. M ap kwit manje pou m mete, m konnen nou pral pale anpil, nou konnen m pa gen okenn moun ki la avè m, okenn Ayisyen, okenn moun, okenn moun, okenn moun ki la avè m ditou, ditou, ditou. So, m ap kwit manje, m ap fè diri m, sòs pwa m, bouyon m, m ap fè manje, m ap mete nan frijidè m. Lè m sot lopital la, pou m plen vant mwen, pou m manje, ok? Paske m pa pral manje pizza, m pa pral manje bagay sa yo. Ou ka manje l wi, men m jis pa pral manje l, ok? Se vre m ap manje l, m pa pral fè anpil manje non. Men ou konnen Gabriel sèlman ki la, Gabriel pa konn fè okenn manje ayisyen, e mwen m santi se manje ayisyen an ki pral avè m nan tan sa, ok, m ap fè l. So guys, m ap keep nou update, ok, m ap keep nou update, m ap promise, m ap ban nou ti update lè gen yon bagay ki fèt, paske m pa vle, ou konprann? M ap keep nou update, ok? So pou kounye a, m pa konnen, n ap swiv. M ap keep nou update, ok? Guys, m pa konnen ki bò m ta mete kamera kanpe pou m pale avèk nou, ok? Pa tonbe non telefòn. Pa tonbe. So, kontraksyon yo vin pi, kontraksyon an vin pi di pou mwen kounye a. Mèsi Bondye m fin fè manje, fin clean. M just, m fin fè tout sa m gen pou m fè, but kontraksyon yo vin pi di kounye a. Men m panse m bezwen, m pral benyen pou si nou bezwen al lopital la, pou nou ka ale. Tout bagay gentan prè, nou gen malèt nou prè, nou gen malèt bebe prè, tout bagay prè. M jis, m pral benyen. And then, m gen twalèt kenbe, m pa konn si se twalèt li ye oubyen si se pip. M pa konnen, m pa konn sa li ye, but li jis kenbe m, li kenbe m, li fè m mal. So, m pa konnen guys, so, m pa konn sa m ap di non timoun, m egare la, m pa konn sa m ap di. M eseye manje, m fè diri a sòs pwa, m eseye manje yon ti diri a sòs pwa, yon ti dlo. Avèk yon ti dlo, m bwè yon ti dlo glase. Oh my goodness. M ap jis keep nou update, ok? Kontraksyon an li kòmanse vin pi fò. Li kòmanse vin pi fò, vant mwen di, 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 li detire. Li kòmanse vin pi fò, and then m ap keep nou update, ok guys? I love you. Pray for me. M anvi. M anvi. Guys. Gabriel pa la non. Gabriel. M konn. Nou konn Bella te koud. Gabriel. Gabriel al retire, Gabriel al, yo al retire fil yo nan pye l. Gabriel pa la. Li al retire, yo te di l e jodi. Yo te di l, nou te gen pou nou retire depi mèkredi. Kounye a, nou pa t panse anyen te pral pase jodi a, but li pase. Li pase and then li al retire paske doktè a di, doktè a rele l 2 fwa. Li di si li pa retire, li pa bon pou timoun nan. So l al retire fil la. Mwen menm, kòmsi m santi m ap gen kontraksyon chak 10 oubyen 15 minit. M tout eseye m eseye benyen, m anvi benyen, m frèt. L ap fè, l ap, l ap fè, l ap fè nèj. M pa konnen poukisa l ap fè nèj. L ap fè nèj. Tou benyen m anvi benyen, m frèt. M te benyen maten an wi. M te benyen maten an avan m al lopital la wi. Men sa k fè m te vle benyen, e paske m te sot fè manje a. M te vle benyen, m panse si m te benyen ak yon bon ti dlo cho, li t ap fè m byen. Men m tout eseye, m eseye benyen, m wè m frèt. Yon bagay m mete nan pye m. Vant mwen fè m mal, guys. M di nou chak 15 oubyen 10 minit. So, depi Gabriel vin la, li gentan di m, m pral prepare pou n al lopital. M pa, vant mwen fè m mal. Li fè m mal anpil. Li fè m mal. Li fè m mal. Ok, guys, jou a rive. Wè l ap fè nèj. L ap fè nèj. L ap fè nèj. M kriye, m kriye tèlman bagay la fè m mal. Ok guys, kontraksyon an vin pi fò. Kounye a nou pral lopital la. Gabriel la, li ap pipi. Nou prale lopital la. Pou nou wè si y ap voye m tounen, y ap voye m tounen. But nou prale kounye a. Ok. Guys, so li 3 zè di maten, 3 zè di maten, bebe a fèt a 11 è 59, prèske minwi. Mwen gentan ban nou plis detay, sa se li menm k ap dòmi la. On bo ti gason, m ap tann nou, m pare pou nou, wi, pou nou vin konnen nou pral pyafe nan pit mwen. I'm kidding, guys. So, li fèt a, sorry, a 11 è. So, kounye a m pa ka dòmi. Gabriel ap fè yon ti dòmi paske li pa dòmi ditou. Nou ka wè jan tèt mwen mèsi. M ap pote plis detay pou nou, ok?